Salut tout moun, kijan nou ye? Anpil nan nou te konn gade challenge Santorini an. Menm si ou pat patisipe ladann, men wap gen yon fanmiw oubyen yon zanmiw ki te patisipe ladann kanmenm. Men, èske ou te konnen kisa Santorini ye? Pa di m ou pat konnen. Si sa ta rive tou, nan ti videyo sa, map pote kèk ti detay pou ou. Men, avan m kòmanse, mwen chwazi post videyo sa, yon fason pou m salye ou menm kòm fanatik fidèl, ki toujou la kap sipòte nou ak travay sa. Ou sou chanèl pa w la ki se SM Promo, byenvini nan ribrik sa ki se Konesans Plis. Si w nouvo tou, nap envite w abòne ansanm avèk nou yon fason pou pa rate youn nan videyo nou yo. Santorini, nou tout konnen non sa. Le pli souvan, yo konn rele l Tera. Se yon vil ki sitiye l an Grès, nan mè Eje ou Mediterane. Li gen yon sipèfisi ki estime ak 76,19 kilomèt kare. Lang ofisyèl yo se grèk, pafwa yo konn pale angle. Yo gen yon popilasyon ki evalye a 17 430 abitan. Estimasyon sa te fèt an 2011. Monè yo itilize a se ewo. Sur le plan géologique, li se yon il vòlkanik. Donk, sou kesyon vòlkan, ou deja wè se yon vil ki parèt trè danje. Se yon il tou ki te partiellement détruite vers la fin du XVIIe siècle avant Jésus-Christ, koz yon efondreman aprè leripsyon Minoen. Men, sa k pi enpòtan, nan moman n ap pale la, Santorini se yon vil touristik. Si w t ap chwazi yon lye pou al pran detant ou ak fanmi w, zanmi w, oubyen mennaj ou tou, mwen pran sa an chaj, m ap refere w Santorini. Paske si w depanse kòb ou la, ou mèt kwè m, ou p ap regrèt. Soti nan koze moniman istorik, pase nan plaj pou rive nan otèl, Waw, se yon bagay ekstraòdinè. Ann pran dosye otèl yo an atandan. Briyèvman, n ap refere w 5 otèl deluxe. Nimewo 1, Suite Deluxe Athira. Se yon otèl ki trè konfòtab, ki evalye a 230 dola pa nwit. Nimewo 2, Suite Deluxe de Rêve. Li koute 5000 dola pa nwit. Pa di m kè w sote pou 5000 dola. Men, pa enkyete w. Se yon otèl ki trè konfòtab, lè w ladan l, ou vrèman alèz. Li gen yon pisin nòmal, donk estrikti lan, li vrèman atiran. Nimewo 3, Katiki Kirini Santorini. Li evalye a 4500 dola pa nwit. Nou pa bezwen di w kijan estrikti lan ye. Nimewo 4, Santorini Princess SPA Hotel. Nwit la koute 220 dola. Pou fini, nou gen Cavo Togou Santorini ki koute 130 dola pa nwit. Nou pa fin ba w tout ti detay yo nan videyo sa, pou soti nan plaj rive nan moniman istorik. Men, n ap envite w ret branche ansanm avèk nou sou chanèl sa ki se SM Promo, yon fason pou pa rate pwochen videyo n ap lage a. Mèsi paske w toujou la w ap sipòte nou ak travay sa, e mèsi tou paske nou konnen ou deja kite yon like sou videyo sa e w ap pataje l ak yon zanmi w, fanmi w, pou ede nou rive pi lwen ak travay sa.